Bonjou wi, bonjou. Bonjou, bonjou. Samy Marcellini, sa son non italyen wi. Haiti Zo. Mwen Ayiti t ap jwe foutbòl la, nou pran yon kal 3 a 0. Ekip la jwe a 9 jwè, yon gadyen, paske lòt nèg yo pa t gentan fè tès kovid. Menm nan foutbòl nou gen devenn mezanmi. 9 jwè tout yon match nèt kont Honduras. Bon nou pèdi 3 a 0, li pa t pi mal paske si se a 9 w ap jwe tout yon match kont yon ekip ou te ka pran anpil. Epi m kwè gadyen an pa t ka jwe, se yon defansè k jwe gadyen pou ekip Ayiti a jodi a. Bagay la, m pa t menm gen kouraj gad match la paske lè m tande nouvèl sa a, m te yon jan panike. E sa m wè wi Mackendy. E sa m t ap di la wi. Icon Favo 9! Nou kòmanse demaske yo. M sezi lè m wè match foutbòl la. Bon. Move moman pou Ayiti nan tout bagay, nan foutbòl, nan politik, nan tout bagay nèt. Julio Mandino, anfòm, n ap kenbe frè m. Kobi Sak ou Colorado? Èske fè frèt Colorado nan moman an? Paske Miami a chalè wi, chalè a gentan rive sou nou wi. Non, e un peu d'humilité pou Ayiti. Bon, Ayiti fè kanmenm yon bèl travay paske 3 a 0 a 9 jwè. Se yon defansè ki t ap fè kan. Mwen menm mwen te vrèman atann mwen a beaucoup plus que ça. Donk, e m panse ke bon, mentnan m pa konprann poukisa Concacaf fè n bagay sa, pou fòse nou jwe a 9 jwè, paske lòt jwè yo pa t gentan fè tès kowona. Bon, èske se fòt seleksyon ayisyèn nan ki te rive an reta? Èske se kòb yo pa t genyen? Kisa k te pwoblèm nan? Bon, m pa konnen, donk m pa ka pale twòp sou li. Men se deja depriman ke yon moun ap di bagay sa. Roubens Auguste sispann finanse gang nan peyi a. Roubens, ou PHTK w ye vre pou w te vin di bagay sa la? Ou pa wont nan moman pou w ap vin di tenten sa la? Bon bandi yo pale yo di kiyès ki konn ba yo kòb, yo di kiyès ki ba yo zam. Leta ap negosye avè yo, leta ba yo kòb pou al ramase blende, epi w ap vin tenten la, w ap vin pale tenten la. Roubens ret trankil tande menn. Pa vin derape m non la, pa demare m non. Pa vin fatige may mwen la non, deja bagay sa ap boulvèse yon moun la. Yon peyi leta anvayi gang. Men maten an gon polisye sendika lapolis la k ap di ke gon inite anndan lapolis la yo rele Black kisa l rele ankò? Yon inite espesyal wi lapolis fè, se Babekyou k nan tèt li. Se pa mwen ki di sa non. Se yon enspektè polis anndan polis lan wi mesye. Nou kwè n konn nan kisa n ye la a? Pou yon nèg ap vin radoto anba live mwen la ap vin di yon tenten a bouch li. Kòman bagay la rele? Banm non an non mezanmi tanpri. Black kisa l rele inite Léon Charles genyen an? Mikou la rebelle, Dimitri banm nimewo w I love you. I love you too men cheri m marye m gen 3 pitit pa ka fè anyen. M ka ba w nimewo m pou lòt bagay men m pa ka ba w nimewo m pou sa w vle a paske je suis marié mon amour. Ou fè m ou fè m ou fè kè m kontan paske m wè m jèn toujou. J'attire les regards men wi all black. On inite nan lapolis ki rele All Black ke Babekyou ap dirije, dayè Carl Henry Boucher ke yo met nan prizon, li di se pandan operasyon, m sipoze misye ap gade imaj ke dwòn nan ap filme, ke l wè on pakèt moun an nwa k ap antre, l pa konn kote yo sòti, l pa konn kiyès yo ye. Dayè gen menm rimè k di mesye All Black yo ta menm tire polisye. Se pa ti bagay n ap viv nan moman. Nou sot pase yon semèn la, se yon boulvès anraje, de revelasyon frakasant ki mete nou nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil pou moun ap rele yo di w yo bezwen viv, yo anvi viv. Jounen jodi a sou Twitter, lajenès Twitter fè yon hashtag ki rele Free Haiti. libere Ayiti. Tèlman bagay yo, hashtag sa rive lwen, tout kalte moun atravè lemonn ap tande. Pwoblèm ayisyen, nèg sa yo tèlman fè pwopagann, yo antre nan tèt ayisyen epi yo fè ayisyen ap di nenpòt tenten, sitou ayisyen ki nan dyaspora k pa konn sa k ap viv ann Ayiti, epi yo di w kite peyi m mache. Nou pa konn sa k gen Ayiti a non. Se lanfè moun yo ap viv ann Ayiti a wi. Lanfè wi moun yo ap viv ann Ayiti a. Ou imajine w manman polisye sa yo k pa ka jwenn kò pitit yo, epi lapolis antre anndan an, y al ramase blende, yo tounen a blende epi yo kite kò yo anndan an. M vrèman, m sidere, m pa ka konprann ke kòmsi nèg yo ka jwe nan mind nou konsa, m pa konnen mwen menm. Kilè Ayisyen te rive entatad konsa, mwen m konnen se yon pèp eklere k genyen, yon pakèt entatad, m wè twòp entatad devan m. Bagay sa yo mwen menm m pa ka dòmi non menn, m pa ka dòmi. Misye di m sa m panse de èd Risi a. Monchè tande m, ou konnen m san filtè, m pa konn nan blòf, m pa konn nan manti. Gregory Newson. La Risi, le Venezuela, Cuba. Depi yon moun nan moman an manyen yonn nan bagay sa yo pou w rale yo vin Ayiti, y ap jete w atè. Etazini p ap aksepte l, w ap nan kouri. Menm jan dènye gouvènman ki te Sendomeng nan eseye pale avèk Lachin, yo jete gouvènman, yo monte yon lòt gouvènman. Donk nan moman nou ka fè presyon sou Ameriken avèk lòt nasyon yo pou yo vin ede nou, men si n panse a 2 zèdtan de Miami, Ameriken ap dakò pou Larisi antre ann Ayiti, nou mèt bay, nou bay tèt nou manti anpil. Se kòmsi Ameriken ta bay legen, li remèt Larisi zòn nan. Sa p ap ka fèt. Sa poko ap fèt. Donk, pito n chèche yon lòt fòmil, fè presyon, itilize l pou tout sa nou vle. Men, nou deja pa menm ka antann nou sou yon sijè ansanm. Yo ta jwenn piyay sa ke n ap vin fè bagay sa yo la, yo t ap mete n nan kouri bonè. Donk, Twòp Ayisyen ap viv Ozetazini, twòp Ayisyen ap viv Kiba, nou depann de dyaspora ayisyen k ap viv Etazini a. Yo voye 3 bilyon dola ann Ayiti. Ou imajine yon Ameriken ta fòse pou l bloke kòb dyaspora antre ann Ayiti, peyi a t ap fini nan 3 jou. Larisi ap itilize Ayiti pou l fè presyon sou Etazini, men m pa panse Larisi t ap vin regle anyen pou nou nonplis. Donk fòk nou entelijan lè moun yo ap voye bagay pou nou. Fòk nou ka fè mesaj yo pase, nou ka fè presyon sou nèg yo, nou ka itilize mesaj sa yo pou nou jwenn sa n ap chèche a, nou ka fè presyon sou congressmen ke nou mete nan kongrè pou yo fòse gouvènman an vin ede nou. Gen anpil bagay nou ka fè, se jisteman sa m te vle pale avè nou. Lè w rele yon congressman nan distrik ou epi w ap ba l presyon, ou di l Ayiti nan pwoblèm, Ayiti nan pwoblèm, ede peyi w, ede peyi w. Ou se yon mandan, ou pral vote pwochen eleksyon an, misye ap koute w, sitou lè nou fè de gwo gwoup. Sitou lè nou met ansanm. Donk, ann chèche de solisyon konsa. M ap gade jan m t ap di nou sou rezo yo, gon mouvman Free Haiti. Nèg yo ekri pwoblèm nan epi yo tag Free Haiti dèyè l. Yo tag yon pakèt atis. Gon pakèt atis ki reyaji a mouvman an. E k ap mande kounye an pou Free Haiti. Donk vwa nou rive pi lwen. Lè w ap mande libere peyi a, libere peyi, libere peyi a. Mentnan gon pakèt nèg ki bezwen fè divèsyon ki vin vire nan Dimitri, Dimitri, Reginald Boulos, Dimitri, Dimitri, pa gen pwoblèm. Mesye tande m. Dimitri a Reginald Boulos se 2 milat ke moun gen dwa pa renmen pou koulè yo. Dimitri a Reginald Boulos se sèl moun ki antre nan politik k ap fè, k ap denonse, k ap pale. Poutèt sa, yo kanpe anfas yo, yo bezwen manje yo. Gouvènman an bezwen manje yo. Se yon bagay ki senp. Mentnan, si w vle konpare Dimitri a Reginald avèk yon pakèt lòt politisyen, n ap pran yon egzanp sou Lamòt, si nou vle. Tout byen m ann Ayiti, kay mwen ann Ayiti, tout envestisman m ann Ayiti. Reginald Boulos konstwi plizyè makèt, misye gen showroom Nissan, misye envesti anpil kòb ann Ayiti. Lamòt pa gen yon kay ann Ayiti. Misye pa gen yon byen. Lè misye antre premye minis, l antre a malèt li, a rad li, lè l prale, l al a tout. Ou pa menm ka fè presyon sou misye paske misye pa gen okenn rapò avèk Ayiti. Donk, moun ke Lamòt ap peye pou fè pwopagann, Moun ke Lamothe ap bay lajan pou anmède moun, pou jwe nan tèt yo, pou jwe sou dosye koulè, sou kesyon koulè. Fòk nou pi entelijan ke sa pou nou pa pran ladann. Jodi a yo boule Universal Motors, gen plis pase 2 a 300 anplwaye, si Universal pa ta relouvè, k ap pèdi djòb yo. Ti fanmi nan zòn nan k ap pèdi djòb yo. Se sa nèg yo vle. Pou nou rayi tout envestisè, pou envestisè yo kite peyi a pou y al envesti lòt kote. Mwen menm Reginald, jan bagay la ye, si Reginald pa t on nèg ki renmen peyi l, li touche kòb asirans lan, li tou kite peyi a. Li gen kapasite pou sa, l kapab. Donk, kòm mwen tande misye di li p ap fè bak e l ap re-envesti nan peyi a, premyèman, m felisite misye, m voye yon gwo kout chapo pou misye. Misye di l p ap fè bak sou pozisyon l k ap mande chanje peyi a, k ap mande chanjman. M felisite misye ankò paske pa gen anpil nèg nan sektè prive a ki gen kouraj, 1, pran pozisyon, enplike yo, malgre ke l konnen l ka pèdi tout byen l. Paske mesye, bagay ki pi fasil, ni pou mwen ni Reginald, se antann nou avèk PHTK, ba yo pase, epi tout byen m kontinye nan men m, tout afè m, yo pa ta ka manyen m, yo pa ta ka fè m anyen. Donk si nou fè yon chwa, ou menm ke n ap goumen pou ou a, se ou k pou apresye l wi. Se ou k pou defann yo wi. Se ou k pou goumen wi. Mentnan m konnen gen moun nan dyaspora a ki lòt bò tou ki pa konprann sa k ap pale Ayiti a e ki pale selon santiman yo. M pale de sa plizyè fwa. Mwen ka konprann poukisa yon nèg pa renmen m. Paske m se yon privilejye. Paske m jwenn plis avantaj ke tout moun ta ka jwenn, tout Ayisyen, poutèt koulè m, poutèt non fanmi m, poutèt kote m sòti. Donk m konprann. Men fò w reflechi pou konnen èske lè w rayi m nan ou gen yon pwoblèm avè m ou avèk Reginald, kisa l ap rezoud nan pwoblèm peyi a, paske se pa mwen k ap dirije peyi a. Se pa Reginald k ap dirije peyi a. Nèg yo pran peyi a an otaj, se yo k fè sa yo vle. Depi lè nèg la monte nan pouvwa a, Jovenel monte nan pouvwa a, kiyès ki ka anpeche misye dirije? Misye fè yon pwomès li pral bay chak Ayisyen 3000 goud, l ap bay 1 milyon 500 mil Ayisyen 3000 goud. Èske se Dimitri k anpeche l bay 3000 goud la? Misye monte nan radyo l vin di nou sou Facebook, mesye nou pral bay chak grenn Ayisyen 3000 goud. Se pou sanwont ki fè misye pa di e mwen k anpeche l. Menm sa l pa ka kenbe kòm pwomès. Men m konnen l pa ta ka kenbe l paske l pa gen kòb. Peyi a gen yon pwoblèm reyèl, yon pwoblèm de kòb. Se yon biznis li ye k an fayit. Nèg yo pa konn jere biznis. Tout lajounen n ap mande kot zam sòti, kot zam sòti, kot zam sòti. Men fè tèt nou travay mezanmi. Fè tèt nou travay. Depite Anel Belizaire anvan l al nan prizon te sòti yon rapò pandan l depite, li montre w kot tout zam ki te antre nan peyi a, te gen yon kagezon 400 zam ki antre nan peyi a. Li vin a papye, a prèv, li site non, li montre n tout kote yo sòti. Maten an, maten an la, m ap gade, m ap raple m, m ap gade, yon konpayi ki fòme sou gouvènman Jovenel Moïse lan pou li fè zam ak bal ann Ayiti pou l vann Leta, sektè prive a tout moun ki vle achte zam nan. Youn nan nèg ki chèf konpayi sa a, se li k chèf sekirite Palè Nasyonal, mesye Dimitri Herard. Dokiman an piblik. E yo di w nèg sa yo achte yon pakèt e vann yon pakèt deja. Mesye, louvri je nou. Sispann kite yo pran nou pou enbesil. Yo pran nou an otaj epi y ap chèche akize moun ki pa dakò avè yo. E pa mwen non ki ka sove nou. M pa ka sove n nan anyen. Reginald pa ka sove n nan anyen. Se nou ki ka sove tèt nou. Mentnan, si nou dakò ke m ede nou, ke m goumen avèk nou pou m ede nou sot nan sa n ye a. Nou dakò Reginald goumen pou l mete nou, ede nou sot nan sa n ye a. Nou dakò pou Etzer Emile goumen pou l ede n sòti. Nou dakò pou Jerry Tardieu goumen pou l mete n sòti. Nou dakò pou Steven Benoît goumen pou mete n sòti. Nou dakò pou tout moun ki vle ede n goumen pou n sòti. Se nou k pou dakò. M pa ka fè majik. M pa ka fè mirak. Tout tan y ap mande m, poukisa m pa kreye djòb, poukisa m pa se, men, m te gen plis ke 1000 moun k ap travay o depan de biznis pa m yo. M pa ka fè pou kont mwen. m pa ka fè pou kont mwen. Men avan tou, se nou menm ki pou pran konsyans, ki pou konnen. Nou menm ki pou sispann pran nan jwèt pwopagann. Nèg yo vin avèk yon afè dola, gad jan, wè, m pral montre w ankò jan nèg yo entelijan. Yo vin avèk yon dosye dola, yo di dola se gran nèg bank yo k ap vòlè kòb dola, eksetera. Dola ta 110. Nèg yo goumen, yo fè fon presyon sou bank yo, bank yo sòt pè, tout bank retire kò yo nan dola, nèg yo di, pa gen pwoblèm, apati de kounye an, to dola 60 goud. Yo met to a 60. Tout moun bat bravo, to 60. Pa gen pwoblèm, se gran nèg ki t ap fè kòb la, to a 60. Men nou te bliye. Tout kòb dyaspora k antre nan peyi a, se pa kòb gran nèg. Se kòb dyaspora ap voye pou fanmi yo an Ayiti, pou malere. Lontan lè dyaspora te vòlè, te voye 100 dola, ou te jwenn 10 000 goud lè l te 100. Jodi a, dyaspora vole 60, li voye 100 dola, e 6 000 goud ki rive. Paske nèg yo bese to a 60. Donk, moun ann Ayiti ki t ap resevwa 10 000 goud la, li resevwa 6 000 nan moman an. Kounye a, ou konn sa nèg yo fè? Sa vle di yo fòse w pran kòb la a 60. Dyaspora, yo pran kòb la a 60, epi yo distribye kòb la yo menm nan bank yo avèk nan sektè prive a. Kiyès ki pèdi? Sektè prive jwenn achte a 60. Pèp la ki te jwenn kòb li a pou 10 000 goud, li jwenn 6 000 goud. Kounye a l pèdi 4 000 goud. Kiyès nou panse ki pèdi? Donk nou te panse lè dola a te wo, e gran nèg ki t ap benefisye, epi lè l ba, se pèp la ki benefisye. Kilè pèp la benefisye a la? Kijan l fè benefisye? Ki bò l benefisye? Pri machandiz yo rete menm wotè, yo pa bese, kòb moun yo rive nan peyi yo pi ba. Si w rive nan ini transfè a, ou di m vle kòb mwen an dola, yo di w pa gen bagay konsa, w pa ka pran kòb ou an dola, 100 goud pou pran kòb ou a. Kiyès ki benefisye pou n di m? Se la pou nou vin di m. Pou kiyès moun yo ap goumen? Nèg ki nan pouvwa sa yo, pou kiyès y ap goumen? Èske se pou pèp y ap goumen vre? Eli, ou di sa m di a e pa vre? Al fè yon esè. Al voye yon kòb ayisyen pou fanm ou, epi al gade a ki to l ap pran l. W ap voye 200 dola pou fanm ou nan moman Ayiti, se a 60 goud y ap pran l, ou a 70 goud y ap pran l. Lè l pral achte pwodui, l ap achte pwodui yo a to 95 goud, depan lè l pèdi 25. Epi y ap fè w kwè ke se Dimitri ki pwoblèm ou, e Reginald ki pwoblèm ou, men yo menm k ap pran desizyon yo. E tout desizyon vire kont ou wi. Tout desizyon nèg yo pran vire kont ou. Men nèg yo konnen yo ka jwe sou koulè. Dimitri son milat, Ayisyen pap vle wè Dimitri, toujou atake misye. Depi gon pwoblèm nan peyi a nèg yo vire nan kò Dimitri paske yo konnen nou pral sansib poutèt koulè Dimitri. Nou pa dwe sòt konsa. Nou pa dwe kite yo pran nou pou moun sòt. Se nou k pou leve nan dòmi a. Paske se nou k ap dòmi. Se nou k ap dòmi. Chak bagay yo vire Dimitri Boulos. Kounye 2 mo prefere PHTK. Tout sa k nan peyi. Lòt jou gon pwoblèm Pelig. Pelig pa gen dlo ankò. Yo pa ka bay kouran. Nèg yo di yo oblije kanpe Pelig pou yo ka bay 100 000 peyizan dlo pou agrikilti. M ta renmen konn kilè nèg yo fè kalkil la pou konnen gen 100 000 peyizan k ap pwodui. Si gen 100 000 peyizan k ap pwodui, pa gen pwoblèm manje Ayiti vre. Nèg yo pa menm wont bay nenpòt chif, nenpòt manti, paske yo konnen n ap vale l. 100 000 peyizan. Monchè, se pou lawont nèg yo pa di se Dimitri k bwè dlo Pelig lan ki fè pa gen dlo pou bay kouran wi. An verite, se pou wont ki fè yo pa di Dimitri bwè dlo Pelig lan, pa gen dlo, pa gen kouran. Men nan kisa, men nan kisa n ap viv nan moman an. Non, gade, Mackenwood, nèg ki di se pa vre a, e pa se pa Ayiti l ap viv non. Misye p ap viv Ayiti, l ap viv Ozetazini, epi misye menm ap fè rara paske li menm gen, li gen kouran 24 sou 24, li touche chèk li chak mwa. Misye li menm se pwoblèm koulè l ap goumen, se pwoblèm Dimitri l genyen, ki mele l avèk nèg Ayiti a k ap manje mizè, k ap manje grangou. Ki mele l. Lima, Lima mande m poukisa m mawon. Wi sa m mawon, ou te vle m rete pandan pa gen jistis ann Ayiti pou yo arete m menm jan y ap fè Ayiti a. Ou pa y arete menm jij de kou de kasasyon yo met nan prizon. Y arete polisye yo met nan prizon. Yè Fantom ap lage polisye sou fòs ponyèt yo. Donk, ou ta renmen mwen menm m al pot tèt mwen bay nèg sa yo la? Enben, mesye, se yon egare m ye. Nou t ap ri m. E sa n te vle, nou t ap ri m. Mwen k pral bay nèg sa yo fè dekabès sou mwen. Non, m ap goumen avè yo nèt. M ap goumen avè yo entelijaman. M se yon nèg ki entelijan, m pa t sòt. M t al lekòl, wi. Lè w ap batay, fò w konn kijan pou w batay, wi. Fò w konn kilè pou w fè bak, kilè pou w avanse, kilè pou w koule, kilè pou w voye wòch, kilè pou w voye kout pye, kilè pou w pale sou Facebook, kilè pou w pa pale tou, kijan pou w goumen tou. Yon nèg sòt mwen ye, men m rive la pa aza. I should run for president. Non, Jeff, sa pa enterese m ditou. M pa bezwen prezidan. Dayè, m pa reprezantatif de majorite a, pa rapò a tout sa w konnen m konnen yo. Dezyèmman, m pa genyen fòmasyon pou sa. Mwen pa te fè etid syans politik. Mwen pa, non, e bon, m se yon nèg m renmen lib. Lè w aksepte tip de fonksyon sa yo, fò w kapab pran nivo a e fò w kapab chanje mòd de vi w, fò w kapab sakrifye tout sa w genyen nèt. Donk, mwen menm, mwen se yon nèg ki lib. Lè m isit, m wè moun, m alèz, m vire desann, m pa renmen sekirite, m pa renmen moun anpeche m viv, m renmen kondwi machin mwen, m renmen libète m, m se yon nèg ki renmen libète m. M ka ede anpil nan anpil lòt bagay, m ka bay anpil konsèy, m ka ede nan sa m ap fè a la, jan m ap fè l la, m ka ede nan ede nou pran konsyans. Men, Alix mete, they need to regulate the private sector. Of course, men premye bagay la se Leta pou nou regile. Pa menm gen Leta nan peyi. Leta vini, li fikse yon to dola, yon fo to. Li di w to a 75, lè w al nan lari, ou jwenn to a 100. Ou pa ka jwenn a 75. Donk pa menm gen Leta. W al labank, ou mande achte dola, ou pa ka jwenn. Si w gen yon biznis, kisa w ap fè w menm? Si w gen yon biznis, kisa w ap fè? Fò w achte dola a 100. Si w pa achte l a 100, biznis ou ap fèmen. Sa w ap fè? Ou gen yon ti biznis, tou piti. Yon malere w ye, ou gen yon ti biznis. Ann bliye gran nèg yo. Ou se yon nèg, w ap achte pèmanant lòt bò pou revann ann Ayiti a fo cheve. Lè w al achte dola anba lavil pou al achte fo cheve w pou vin vann Ayiti, se a 95 goud w achte l. Èske lè w achte fo cheve w vin Ayiti, ou ka vann li a 75, to 75? Ou pa kapab. Èske w ka di si w pa jwenn a 75 ou p ap achte? Ou pa kapab. Ou bezwen biznis lan pou fè ti kòb ou, pou bay fanm ou vann, pou bay madanm ou a pitit ou vann. Donk kisa w fè? Ou oblije achte l. Lè w achte l, sa w fè? Lè w achte pwodui a, ou revann li a pri a, paske tout nèg la pou fè yon pwofi. Donk lè Leta vini, li met yon fo to, epi to lari a kounye an bay yon lòt vèsyon. Kisa k rive w? Ki pè lè po kase? Bon, m pral ba nou sekrè a. M pral ba nou sekrè a, pa di non, pa pale fò. M pral di nou. Nèg yo e kòb k ap fèt, m pral di nou. Lè nèg yo pran kòb la nan men mezon transfè yo, yo pran yon pòsyon nan kòb la, yo bay bank yo. Yo pran yon lòt pòsyon nan kòb la, yo bay BRH pou l al fè enjeksyon. Lè pòsyon k al nan bank yo, nan kisa bank yo sèvi avè l, se pou moun k ap achte a kat de kredi. Moun k ap achte a kat de kredi an dola ameriken, yo menm yo gen goud ann Ayiti, yo peye l. Lè yo peye l, yo ba yo l a 75. Men kiyès k ap achte a kat de kredi? Èske se ou menm? Èske se malere k ap achte a kat de kredi Ozetazini an dola ki repeye an goud ann Ayiti? Èske se malere? Non! Se menm bagay sibvansyon gaz nan ponp lan nèg yo fè wi. Bagay moun sòt nèt wi. W ap bay sibvansyon yon kote ke nèg ki gen plis kòb la se li k jwenn plis nan sibvansyon an. Epi bon, o benefis de kiyès? Sibvansyon a la ponp pa gen pwoblèm. Ou gen dwa fè sibvansyon gaz a la ponp, men l koute Leta 10 milyon dola pa mwa. To dola a koute Leta 10 milyon dola pa mwa. Pèp la jwenn petèt 10 pousan ladan l, 90 pousan kiyès ki jwenn li? Gran nèg ankò. Lè yo bay sibvansyon a la ponp, lè m al fè gaz nan ponp lan, mwen menm m al avèk yon tèt bèf. Lakay mwen m gen 3 dèlko, m gen anjen lou, m gen tout kalte bagay. Chak mwa, m jwenn 3000 dola ameriken sibvansyon nan gaz ke yo ban m, yo vann mwen an. Ou menm k on kamyonèt w ap pran, ou pa gen machin, ou pa gen dèlko lakay ou, se 500 goud sibvansyon ou jwenn pa mwa. Donk ou twouve l nòmal pou Dimitri jwenn 3000 dola sibvansyon, ou menm ou jwenn 500 goud. Se yon anrichisman li ye, paske ou pa gen yon Leta k ap reflechi. Mentnan, lè Leta vle chanje l, li pa menm ka chanje l, paske si l chanje l, pèp la ap pran lari, ap gon 6, 7 jiyè nan lestomak li. Kisa k rive? Li reziyen l ret nan absè a, absè sou klou. Donk l ap pèdi kòb nan kouran ke l ap sibvansyone, l ap pèdi kòb nan gaz ke l ap sibvansyone. Kounye a l ap pèdi kòb nan to dola ke l ap sibvansyone. Bon mesye, kisa k ret nan peyi a ankò? Nous sommes dirigés par des incompétents e de moun ki tèlman ap bay manti, yo pa menm ka met moun chita ansanm pou yo jwenn yon solisyon reyèl pou Ayiti. Yo pa menm ka, yo pa menm ka bakòp sa m sot di la ki nan avantaj yo, paske si yo di l, yo pè ke pèp la vire kont yo. Men sa n ap viv. Give you a job, frè m, avèk plezi, men nèg yo retire tout djòb mwen yo, m pa gen djòb ankò. Se Sendomeng mwen gen biznis kounye a. M pa konn si w Sendomeng, si w Sendomeng, m ap fè sa m ka fè pou ou. Men pou Ayiti, nèg yo fèmen tout biznis mwen yo. M te gen prèske 1000 anplwaye k t ap travay nan plizyè biznis, tout o chomaj. M ap tann pou nèg yo pran nèg yo pou pran anplwaye pa m yo. Poukisa m nan kouri? Paske gen yon diktatè an Ayiti k ap fè m menas, paske m pa dakò avè l lè misye ap fè de bagay ki pa kòrèk, ke mwen di yo pa bon. Pou menm rezon ke al boule biznis Reginald Boulos. Frè m! Aki? Men frè m! Frè m sou ba, men, men, kiyès ou kwè m pa ka pran frè m? Ban m gade pou wè. Èske m pa ka pran Kato? Ban m gade, ban m gade. Fò m fè frè m monte la. Bon, m wè si m pa ka pran frè m. Senatè, senatè chè a la. Senatè tout bon la. Kot senatè a? Kèt. Senatè, m pa konn si w fò nan bagay la. Senatè, si w fò, voye yon request la pou mwen. Voye yon request mwen frè m. Ban m wè èske senatè m nan la. Gen anpil nèg k ap mande m live la. Mesye, se avèk e senatè m ta renmen k pale. Tann mwen wi. Senatè voye yon request mwen, m ouvri l la. M ta fè yon ti pale ak Kato, m montre nou lè 2 frè ap pale kijan yo pale. Paske nou genlè konprann gen fake, alò pa gen fake menm. Misye frè m lontan kèk jou, nou panse menm jan sou anpil bagay. Menm lè nou pa menm koulè po, menm lè n pa sot nan menm sektè, menm lè nou pa gen menm volim kòb, menm lè nou pa nan menm biznis. Epoutan, nou respekte yonn lòt, nou renmen yonn lòt paske lè n ap pale, nou pale Dayiti. Kot Aki? Aki kote w? Ban m wè si m wè l la. Mesye, gade moun ki gentan voye request mwen. Mezanmi, e senatè a m vle k pale wi. Talè. Si senatè a pa vini, m ap pran yon lòt moun talè. Si senatè a pa vini, m ap pran yon lòt moun, m fè yon ti pale avèk yon lòt moun tou. Nou fè yon ti live ansanm. Ayiti pa gen diktatè, sa l gen, sa l ye sa ak Ayiti a? Yon nèg ki pa respekte lalwa epi w di m li pa diktatè, k ap arete moun san manda, ki pran lajistis an otaj, ou di m Ayiti pa gen diktatè a, pa fè sa monchè. Tout sa w wè k ap fèt Ayiti a se diktati. Pa gen palman, w ap pran dekrè san otorizasyon, ou pa respekte lalwa. Ou se ou elimine palman, ou elimine CEP, ou elimine lajistis, pa gen jij, tout tribinal, kòman pa gen diktatè a? Se sa k gen Ayiti menm monchè, pa fè sa. Ale, al li pou wè. Stop talking about color. Bon, m oblije paske se yon pwoblèm reyèl ke l ye. M pa ka pa pale de li, fò m idantifye l, se sa l ye vre. Se youn nan pwoblèm ke nou genyen nan moman an. Mesye, gade, vye senatè a, m bezwen voye yon request. Tout moun voye request mwen, sof senatè a. Oh, men Silvana, manman Ti Tony ap voye request mwen tou. Matant! Men Silvana tou wi. M ta aksepte request Silvana, m wè sa l ta di m. Mimi, men Silvana ap voye request pou mwen pou l vin pale sou live la wi Mimi. M ta. Men Ti Tony, kote w? Ti Tony, men manman w anba live la ap mande request, tande. Kot Aki? Kato, genlè entènèt ou pa bon, ou gentan disparèt. Monchè, si Jovenel pa diktatè, kisa l te ye ankò? On nèg ki bay gang zam, ki met Barbecue nan tèt lapolis, k ap fè tout sa n wè k ap fèt la la a. Yo sot pran yon dekrè pou yo mete eta dijans sekiritè pou zòn kote k gen pwoblèm nan peyi a. Tout kote je nèf nan peyi a, pa gen dekrè a pa teni kont de yo. Ou kwè w tande? Dekrè a pa aplike a zòn kot nèg je nèf yo ye. Bon, mesye, sa, kisa n ap viv la? Sa l ye? Bon, nou te di e Dimitri ki pwoblèm nan. Dimitri kite peyi a depi 2 zan. 2 zan m pa Pòtoprens. Santral Sogener a, ki te konn ap pwodui 60 megawat depi lè m ale a, pa janm pwodui 1 megawat. Li pwodui 2, 3 megawat, li pa janm pwodui ankò. Nèg yo kraze pi fò motè nan santral la, yo pa menm ka fè santral la mache. Blackout alawonnbadè. Mezanmi, pa bay tèt nou manti. Nou ka pa renmen m pou sa m reprezante, petèt, men mezanmi, ouvri je nou. Kòmsi, kilè 24 sou 24 la ap rive la? Semèn pwochèn? Yo pwomèt nou yon bato kouran k ap rive depi 12 mwa, jis bon, kounye a pa menm pale de bato kouran ankò. Bato a pa egziste ankò, bato a genlè tonbe nan yon twou nan lanmè pandan l ap antre, li pa menm ka rive. Gade yon ransè, misye di Kato ap fè entènèt 9 goud. Bon, bon, bwòdè. Si malere a pa ka fè lòt jan, si malere a pa gen pi gwo entènèt, sa w vle? L oblije reziyen l nan entènèt 9 goud li a. Blackout la toujou la. Non, blackout la la rèd, blackout la kite depase mi dèyè. Pandan yo te fè n konprann se mwen ki te pwoblèm nan. Yo pa t janm di nou ke Dimitri pa t ap bay kouran nan tout Pòtoprens. Se 40 megawat m te bay, se 50 megawat m te bay. I-Power te gen 30, Leta te gen 80 megawat. Yo pa t di nou sa. Yo te di nou se mwen ki bay tout kouran Pòtoprens, se mwen ki pa vle bay. Yo t ap ba nou manti. Nou pran nan manti a, men jodi a, kiyès ki peye konsekans yo? Wi, m pa la. Pa gen pwoblèm, yo fèmen konpayi a. Oke. Kisa nou jwenn nou menm an retou? Kisa nou jwenn? Anyen. Y ap jwe sou santiman nou. Y ap ba nou yon bourik kouran pito. Monchè. Ce sont les conséquences de nos choix, messieurs. Pòtoprens genyen l 24 sou 24, m kontan pou Pòtoprens, pou Pòdepè. M pa t gen responsablite Pòdepè non, m pa t konn bay Pòdepè kouran non, Pòdepè gen. Bon, ou menm k ap di Pòdepè genyen l 24 sou 24 la, m ba w garanti. Kote w ye la, o Chili w ye. Depi m gad foto a la, m gad dèyè foto a, m wè se yon nèg Chili w ye. O Chili w ye. Blofè. Epi w rele Aristide ankò wi, non, ou pa ta ka rele Aristide. Aristide twò serye pou yon nèg tankou w ta rele Aristide, monchè. Non, ou pa Aristide. Retire non sa a. Retire non sa a nan pwofil ou, monchè. Ou pa rele Aristide. Rele tèt ou yon lòt jan. Ou pa ta ka Aristide. Marco Cicéron, frè m. M kontan wè w wi, men. Nou gen lontan nou pa wè. M gen lontan m pa pale tou. M fè ti pale de tanzantan. Ou wè m pa vin nan mizik la. M ap vini wi, m ap tounen wi, Marco. Ayiti p ap janm gen kouran 24 sou 24. Bon, Bernando, m p ap di sa. Tout peyi sou latè dwe rive yon jou l gen kouran 24 sou 24. Men kisa w ap fè pou kouran vin 24 sou 24? Èske popilasyon an mezi de peye kouran 24 sou 24? Donk, pou w fè kouran 24 sou 24, premye bagay pou genyen, fòk genyen yon pèp k ap travay. Fòk gen yon pèp ki gen kòb nan men l. Fòk gen yon pèp ki ka peye swen lopital li. Fòk gen yon pèp ki ka al lekòl, ki gen edikasyon. Men si w vin ba l kouran 24 sou 24 epi fen mwa rive w di misye voye peye 20 mil goud, kòman l ap peye l? A kisa l pral peye l? Jeremi genyen l, m byen kontan. Lè yo voye bòdwo a fò w peye l tou wi, m prevni w. Johanne Zéphir, lè yo voye bòdwo a nan fen mwa, ke l 15 mil goud, ke l 30 mil goud, fò w peye l. Moun ki p ap travay Jeremi yo, kisa yo pral fè lè fen mwa rive? Paske yo ka vini, yo ba w yon mwa, yo ba w 2 mwa. Aprè 2 mwa, si w pa fè, ou pa peye l, y ap etenn li paske yo pa gen kòb pou yo kenbe. E sa m ap di nou pou n konnen an. Gen lontan m ap di nou sa. E fò n konprann sa. Fò n pa konprann se rayi m rayi yon moun paske m di ke li poko posib pou bay kouran 24 sou 24 la paske m sensè avè nou. Pafwa senserite a gon pri. Lè moun sensè avè nou l gon pri. M pa gen pwoblèm pou yo bay kouran 24 sou 24. Mwen vle pou yo bay kouran 24 sou 24. Men m mande èske tout moun ka peye kouran 24 sou 24 la? E sa m mande. Paske m konn anpil moun, madanm yo ap kouche, y al lopital, yo pa ka peye lopital la, yo pèdi timoun nan. Donk, ou ka konstwi lopital nan tout peyi a, men si se pa lopital gratis ke l ye, kòman moun nan pral peye lopital la si l p ap travay? Donk, fòk nou entelijan. Si nou vle fè yon peyi, fò n kreye djòb pou n ka gen lopital, pou n ka gen kouran 24 sou 24. Lè m di nou Sendomeng poko gen kouran 24 sou 24 la, e pa manti. Gen kote ki gen kouran 24 sou 24 Sendomeng. Men gen anpil kote ki pa genyen l, gen de bidonvil ki pa genyen l, gen de moun ki pa ka peye l. Men m wè Pòtoprens yo di yo pral kòmanse mete kontè prepeye. E pa sa yo te di nou. Lè yo met kontè prepeye a, piga bouch nou mare non, paske lè nou pa gen kòb nou pa ka jwenn kouran. E tankou Digicel wi. Si w pa peye davans pa gen kouran non. Donk si w pa ka peye kouran, èske se kouran 24 sou 24 li ye si w pa ka genyen l? Jackson Jean Louis, ou nan 12 milyon dola, kot 12 milyon dola? Tande m, ann fè yon kalkil. De bagay. Premye bagay m ap di w. M gen 2 zan m pa la. 12 milyon fwa 24 mwa. Sa ba w prèske 250 milyon dola. Kisa Jovenel fè a 250 milyon dola sa a? Paske se mwen l te konn peye l. Kòm ou di yo ban m 12 milyon pa mwa. Donk yo gen 12 milyon pa mwa pandan 24 mwa ke yo pa peye m. Paske se sa w di yo ban mwen. Donk sa fè 250 milyon dola. Kot 250 milyon dola sa? Sa Jovenel fè avè l? L achte yon santral avè l? Li ba n kouran avè l? Èske l ba n kouran pou 250 milyon dola sa? Èske l ba nou l nan ti kat Digicel yo? Kote l?